goud, kounya la li 250 goud, l ap monte. A, e pa mwen l gen non, l sispèk m gen lòt nèg, li bezwen moute kòb la, l ap pran pòz l ap bay plis kòb, li bezwen moute l. Kounya l te konn bay 100 goud, kounya li bay 250 goud. L ap moute, lòt nèg li pran sant li gen lòt nèg. Ebyen kounya wè l kòmanse fè devwa l. Devwa kisa? Ebyen kounya. Sa vle di sa l ap fè la konnen li pral anpeche m pou m pran nèg? A manmi. Bon tou w ap di sa rapid, maten an mwen kontre yon ti grenn. Ankò? Oh! Hey! Mwen kontre yon ti grenn cheri. E pa rans non. Byen kanpe, Sa w di gen la bèl manman? pekto. E stil de nèg sa yo mwen. Alò, e ou Depi w rive sou yo cheri a, men lajan, lajan. Ou gen pou wè la se ou k al koze avè l. Kiyès ou te vle pou t al koze? Ah, ou pa tann li vin sou ou? Oh, hey! Ebyen ou pa kwè nan tèt ou vre manmi? M pran sant kòb la pitit. Ah. Depi w wè ou gen kòb moun Sant kòb la, m pa pran sant lòt bagay se sant lajan cheri. E banm money, money. E kouman pou fè lòt semèn nan wi? Ah, ah. Lòt semèn nan m pral bèl ti. Ebyen wa montre m kòm m poko abitye. M poko abitye? M ap montre w. W ap byen enkyete w. Epi mwen kounya la m gen pitit, kounya w gen bon manman, nou pral gaye ploto an. Ok pitit mwen. Konsa, e pa Jojo soti pou l blo m menn, dat m ap tann misye la. Kòmsi m pa konprann misye menn. Jide, bagay yo pa fèt konsa non frè m, dat m ap tann ou la kolòn. A e pa fòt mwen non men. M te gen yon ti travay m t ap fè lakay la, e sa fè m pa gen tan rive sou ou non. Se vre. Apre sa, sa k regle menn, sa w kite m pran la? A poze menn, ou konnen lavi di menn, pa gen anyen, pa gen anyen. E pa vre non mèt la, ou pa ka di m w ap tann mwen epi ou pa kite anyen pou mwen menn. Bon ou konnen si te gen yon bagay ou t ap konnen avan menn. Ou pa t ap konnen, ou pa t ap gentan konnen? Pa gen pwoblèm non men sa k regle la, sa m ap vini. Ou konnen nan lavi di a frè. Chak lavi a di vre wi mèt la. Anpil, anpil frè. Yo, m leve maten an. Kòmsi m gade anwo, m gade anba. M pa wè anyen pou m fè non men. E pa pou ou sèlman non. Lavi a tèlman di kounya. Lè w ap gade w wè majorite jèn yo kounya kòmsi yo jis itilize tèt yo pou yo fè biznis. Menm manman ki gen pitit li wi, pitit fi l ta sipoze pran ap fè edikasyon li kòmsi l pran pou l voye pou l fè l fè biznis menn, ap fè kòb kòmsi pou fanmi an ka manje. Se yon bagay grav vre men. Manman yo sitirèz anpil deyò a vre frè m. Ah, defwa, defwa se fòt peyi a, men defwa tou e manman yo ki lakoz vre, manman yo sitirèz nan sans wi. Se timoun yo menm, yo pa leve yo nan lòd pou yo ba yo edikasyon mèt la. Kòmsi yon pakèt vye konsèy y ap ba yo met nan tèt yo, bagay sitirèz nèt k ap regle wi mèt la. An palan de sa frè m, sonje m te di w m te gen yon ti fanm bagay ke m renmen nan zòn nan, bagay. Gayou. Alèz, Gayou. Dènyèman m rankontre manzè, manzè genlè ta pral kot papa l, epi l pèdi. Se kòmsi se yon bagay, se sou mwen menm, e mwen l vin jwenn kòmsi kote m nan menm, m pa konn sa k te pèdi, ki te mennen m la menm. Bondye k voye l pou ou? Alèz, epi n al pale, epi n al vin m pran nimewo telefòn manzè, bagay, la m tou bon. Ou pran nimewo a? Alèz. Li dakò l ba ou? Ban mwen l, m jwe yon wòl sou li, kòmsi m di l m ap pran nimewo l la epi l ap ban m pa l la, si tout fwa l ta pèdi pou m ka rele l. Epi kounye a lè m mande l zanmi epi l dakò, sa tande a nèg zanmi frè. Bon men, bon ti grenn nan men w, pa mal ou menm. Bon m di w, fanm nan m renmen l amò. M pa manzè menn, jan m di w la, manzè m renmen manzè anpil. E vre vre. Lè m rele manzè, m ap pale a manzè, manzè ap esplike m kòman manman, papa l, papa l menm jalou menm. Men manman l kòmsi, manman l livre l, li mèt fè sa l vle, bay. Men papa l, li di m papa sadik anpil, papa jalou menm. Jalou? Wi, men si se pou manman an, li ka fè sa l vle, pale devan manman an jan l vle, mennen moun li vle lakay li. Ebyen manman w bon sitirèz menn, kòman pou l livre l fè tout sa l vle a, kòman sa ye? E sa m pa renmen an wi menn. E tankou yon bèl tifi konsa ou ta sipoze pran timoun sa kòmsi w ap fè. W ap fè edikasyon l menn. Yo, ou pa pral gen bèl timoun sa nan men w, kite de twa nèg pral pran nan men w non. Non monchè, pa gen sa. Degaje w pou jere fanm nan pou kò w, pou gen fanm nan pou kò w. Jere fanm mwen pou kò m. M pap janm fè yon bagay konsa, fanm sa e pou mwen li pral ye nèt menn. Jan m renmen fanm sa papa. Ben mèt la, n ap pale plis wi menn. N ap pale frè m. Mèt la, m gon bagay m pral regle pou manman m la. N ap gentan wè wi menn. M al se pita menn. Menm mwen m gon bagay. Fanm nan soti pita wi, n al bon de byè nan bèl akèy mwen. Se vre menn. Ay men, pa gen pwoblèm non. Oh Dadou bonswa. Mwen anfòm e ou menm? M pa anfòm. Sa k fè sa wi? M kwè ke ou konn rezon an deja Dadou. M pa vrèman raple m non. Sonje depi semèn dènyè m t ap pale ansanm avè w m te di w ke m renmen w. Ah bon? Ou te di m sa se vre m panse ou t ap jwe. Ah Dadou m pa konn jwe, kwè m lè m di yon moun bagay m se serye. Serye? Wi. Poukisa w renmen m menm? But m renmen w pou fason w, pou kalite w e paske w fè m plezi tou. Si m ta gen yon bèl fanm tankou w, m t ap santi se pi gwo kado ke Bondye ban mwen, Dadou. Mwen pa fin kwè ke w renmen m tout bon paske souvan sa nou di lè n ap pale ansanm avèk yon fi oparavan men annapre se yon lòt bagay. Mwen m pa kwè ke w renmen m tout bon vre. Dadou, pa gade sou fason m di w sa. Se jis, tout gason se gason men tout gason pa menm. Si ke m pa t renmen w m pa kwè m t ap anfas ou jodi a pou m di w sa. Si m di w sa ou ka kwè nan mwen. Kòm ou te di ou te renmen m depi lontan, ke m pa t janm vle kwè. Menm ke mwen menm, m te gen yon santiman pou ou, men kòm mwen te panse se sou blofè ou te kanpe. M ka poze yon kesyon? Wi. Èske ou ka pwouve m ke w renmen m tout bon? Dadou, m kwè se sa ke m te rezève pou ou. Salut Mia! Oh, Bedjou, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? E bò fin ou pa bon? Oh, fò m bo tou? Ya. Ok. Mèsi. W ap chat? Ah, ou konnen. Te gon zanmi ki te text mwen la, m t ap text li tou. Ah, ok. Sa w regle menm? Anyen non, e ou menm? Ah, anyen pyès. Ki mirak? Ah, m vin kote w la byen deside. Pa di m? Ou gon zen mwen? Oh, plis ke zen. Ban mwen non. Ba ou l. M ka poze w kèk kesyon? Wi, men se zanmi m ye. Kisa w vle pou Gayou? Kisa m vle pou Gayou? Ah wi. Gayou se zanmi m tankou se sè m. M ta vle byen pou li, sa k genyen? Ok, tankou pil nèg sa yo w ap chèche ba li a, byen w vle pou li oubyen mal? Ou wè pil nèg sa yo m ap chache ba li a, chak gen travay yo pou yo fè pou li, ok? Oh! Ou vle l menm jan avè w? M pa konprann. Menm jan avè m, sa k ap genyen? Epi tou, kijan w wè m? Jan w gaye a la, ou gaye deja ou menm. Se sa, tifi fidèl, madmwazèl gran tou. Antoulèka masè, sèl sa m t ap di w, si w wè w ap toujou bay Gayou move konsèy, m p ap ka zanmi w e m p ap ka zanmi Gayou, paske Gayou gentan pa vle tande ni mwen, ni Ana. Epi tou, sa w vin fè la? Pandan y ap bay chen pwazon, deranje m wi. Ebyen, se pou te kraze chèz la limena kòm se ou ki te achte l. Tifi a vin deranje m la wi, m ap byen tèks kounya li vin ap pale m de pawòl Gayou, se kòmsi li menm li pi bon. Dat m ap frape bagay la, kote la ou menm? M konnen w pa isit ankò wi. Wi. Mwen kwè te di ou poko ale 1è di swa pou vini. M pa rete non. Ou pa rete? Non. Oh, m panse w t ap vin pi ta ke lè sa wi. Non. Yo lage m bonè travay la jodi a. Jounen w te byen? M te byen pase wi. E ou menm? Anfòm. Ah ok. Aprè sa m te prepare manje pou ou, mwen ale pran l men aprè sa pou manje. Pa gen pwoblèm. Non non. Bonswa medam. Bonswa Mia. Kòman nou ye menm? Nou anfòm, e ou menm? Anfòm. Avant tout mesdames, je vous présente ma grande sœur Dadou. Dadou, voici mes amis. Enchantée Dadou, je suis Gaïou. Moi, Anna. Je suis Bedjou. Ok. E anplis, Mia, se stil de zanmi sa w t ap pale m lan? Ya sista. Mia, se de sè w la sa t ap pale nou an? Mè wi. E vre? Manzè kanpe sou stil ou vrèman pa renmen. Waw! M vrèman pa renmen stil manzè. Mia, si sè w la te kach nen, li t ap fè pi mal. Li t ap pwoteje moun pou kovid 19. Ah bon? Malerezman. Jan m ap gade nou la, nou pa merite repons. Kòman w ka eksplike sa w di an? Paske m wè, jan m wè nou an la, nou sanble ansanm avèk, sa m ta di, m pa wè si sa m ta di nou sanble. Se ansanm avèk 3 moun ki abiye ki pral bò twotwa. E anplis, nou plis sanble avèk 3 vèmin a ke. Tu dis quoi? Vèmin a ke.